pwoblèm nan paske ou gen pou m bay yon ti blag ansanm avè w kanmenm. Anben ok, w ap pase chache m? M ap ret tann ou. Bye, love you. Ou wè sa m di nou medam? Li gentan rele m mande m kote m ye. Se a ti nèg sa m pa ka kite, li gen m kòman w ye. Li gen m tankou yon rèn. Ouf, anfen. Felisitasyon. Kounye a, pale de sa ankò men. Konsa, ou abiye, ou mete w byen bèl, ou mete bagay sa nan tèt ou ankò. Mwen menm, m ap met pa m nan tèt mwen la, paske ou konnen yo di depi m M pa gen pou m ansanm avè w cheri. Mari m vle m, jan l vle m nan se konsa m ye. Wi! Talè w ap wè l. Depi l wè m ak ti bagay konsa, m pa gen cheve m fè yon chou. Di cheri m pa vle l chak jou a chou. Li pa vle pou lòt nèg pran w. Pitan! Hey, pa vle sista. Pa pale de sa, m pa wè kamarad non. Ti tèt di sa. Gen lontan m pa tande l. Ni mwen menm. Fò m, si m te gen nimewo l. Bon, lòt jou m te rankontre l, nan wi. Si pa anpil. Limena wi, tou limen pitit. Mwen fò m ta wè l. Li gon ti tèt zen pou l debouye. Li pa konn vin la. M lontan m pa wè l, m pa konn ki Oh Jezi. Ann eseye rele l. Bondye ap fè l vin la. Li manke nou la wi. Bon m rele l pou mwen. Wi rele l. Jan limena pitit. Tou limen wi. Tou limen. Anfen. Alo? Oh, Rara, kouman w ye? Woy, cheri, a m pa tande w. Sa l ye menm? W ap byen pase a nèg ou? Anben ok, m ap tann ou. M a wè nou la. Yo la wi, ou konnen nou pa pa pou ti tèt zen. Yo ok, ou konnen, m pa nan zen pitit. M la m ap tande. Men ok cheri, m ap tann ou. Nou touye m frèt. Ou tande ti vwa l nan telefòn nan. Jezi! Depi nan tou limen l ap pale. Epi tou andan san ankò wi. Bon, la m ap rete. Mwen renmen wè nèt. La m ap rete. La m ap rete. La m rele pou l vin la. La m ap rete. M ap rete tann li. M ap rete tann li la. Jan li limen la. Wouyy. La m ap rete. Oh! Kòmè. Gade li. Gade. Sa k gen menm? Ou pa di sa? Ou pa rekonèt mwen? Kote ou ye la, kòmè? Te apèl la, yo di nou la, bon, nou oblije parèt, nou tout prè la, nou wè nan kòmè. Kòmè ou lage nou? Ah, ou kite m. Konsa l ye la, nan ti tèt zen nou la. Ou konnen. Konsa. Wi, makomè, sa k ap pase konsa, makomè? Fòk ou nan zen, wi, makomè. Li pa janm nan. Makomè, gen de pafwa ou rete Si se pa nou menm ki vin fè yon ti balans lan avèk dyalòg nou. Non, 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 makomè, fòk ou antre nan zen, makomè. Pou w ka konn ki volim zen ou ka fè. M pa ka brize. Fòk ou. M pa vle nan zen. Non, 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 fòk ou antre nan zen. Oh my God, l ap mete m mal. Si w pa bouyi zen, makomè, kòman ou pral fè konnen ki volim zen ou ka fè? Fòk ou konn kantite zen ou ka fè. La, lè yo mete w nan zen an, makomè, ou di ou pa renmen zen, alò, e la. Ti diskisyon ki te gen deyò la, m rete sou menm. Wi, m t ap gade, men m pa t Li deside kay. M ap gade. Depi w ka pran zen a nenpòt kèl moman, ou ka nan zen. Ou wè, ou wè, malgre m te kanpe la, mari m fache ansanm avè m. Mezanmi! E pa ti gou non mari moun gou. Mezanmi! Pitit. Kisa w ap di la? Yo, makomè, ou te mèt gen 30 an maryaj. Gen de lè w rete fò w fè yon mari moun manje w cheri. Kisa? Wi! Se kraze. Ah, men se vrèman. Bon, gen 20 an marye ak mari m, m pa janm al, m pa janm pran yon. Gen de ou rete fò w fè yon mari moun manje w byen plimen. Mezanmi! Cheri, men senpleman, lè w wè madanm moun nan, fòk ou pa ap tire ti krache agoch adwat non. Pase pou pa. Paske si w renmen mari. Non, pou pa kraze fwaye l. Lè mari moun plimen w e lè w rete w. An bon, si w kraze fwaye la wi. Non, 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 makomè. Anfen, an palan de sa, ou nan mari moun w ap di. Ah, makomè, Ou pa wè. Eh, jan li ye a, wi, makomè. Tou limen pitit. Tou limen. E sa, Nan menm tan nan wè l. Ou pa janm pa limen. Non, e jan li ye. Limen la, yo pa limen vre. Oh! Kote mari a menm makomè, sa k ap fèt menm? Ah, mari m anndan, ou konnen. Konsa menm. Baby! Baby! Ou la, sista. Baby! Mezanmi! Mwen renmen gade m ap gade. E pa ti gou non, mari moun gou. M pa. konte. Lè ou pran mari yon moun e lè ou mete w pi janti. Avèk moun nan. Ah wi. Lè w wè l, makomè, kòman w ye sista? E pa m pa janm wè w. Sista menm. Wi. Kan ou wè l nan estera avè l, w ap fè moun nan kraze fwaye. Ah, men genlè m prale la chak segonn pou mwen. Pou ou ka mete m yon ti tèt. Non, fòk ou nan zen. Sèvant lan, sèvant legliz la. Mezanmi, mwen menm pa ka. Desann vwa l. Ou pa ka pa bouyi zen. Oh. Sista menm, li pa renmen zen. Li konnen mari l ap tòk tòk li. Oh, oh. Mwen di dam nan. Li pa tòk tòk mwen non, men l ap fache. Lè chat pa la, rat pran kay. Mwen menm pa mwen konfye la. Ou tande sa l ap di? Konbyen ane w gen marye avèk mari? Oh, m pral gen 5 an maryaj. Bòn fèt, jèn ti grenn. E bon zen. M konnen w. Depi w wè l nan lari a, fèmen je w sou li. M konnen w. Sa w pa ka kraze. Mari malèz ou sa. Makomè, m pa renmen wè mari w la, m pa janm wè l non. Baby! Zanmi! L ap vini. Li t ap pran lè fè nan dòmi frèt frèt la. Men, pa fè zen. Nou fè m sezi. Nou konn ki volim zen. Ou pa di makomè m nan tire maskara l te gen nan figi l la. Mwen m abitye ak ti zen. M abitye ak ti zen. Ah, men gen lè fò w vin la pi souvan pou vin nan ti zen an. Pou montre m. E kote mari w la? Konn tout kalite zen nou ka fè. Ou pa dòk mwen. Bòs la, dat la, m ta renmen fè yon bagay bon. Fanm nan e la li ye, man, li chache li ye. Talè, w ap fè yon bagay, man, w ap tiye, man. Non, bòs la, e misye ki pa t sou liy, wi, bòs la. Ah, monchè, si w fè sa ankò, m ap revoke w, wi. Non, bòs la, ban m chans la pou jodi a la, e m pa fè ankò. Ok, lòt ban m rele, man. Li di m e la li ye, man. Mwen gad pou wè si l la, la. Baba chate fè m, mwen di. Alo. Monchè, men m deyò a, m gen prèske 3 minit la. Ya, m ansanm avèk chofè a la. A, ou konnen m pa ka kondwi machin, m kòmanse pa fò m pran chofè a aprè. Vin antre non, cheri. Ah, ebyen ok. Ya. W ap tann mwen la, li di m antre andan, m al chache chofè. Pa fè dezòd non, m ap vin kounya. M ap sere machin nan la. Ya. Bonsoir. Bonsoir. Ah wi. M pral ale wi. Oh, men medam m ale. Fè bèl chwa wi. Yo vin chache m. Fè bèl chwa wi, sista. Felisitasyon. Veye w. Veye w avè m. Ou menm, bon sista, ou konnen. Sista. Gen de pafwa, gen de pafwa, m konn antre nan zen. W ale? Ale, sista. Pa kont fò mwen tann mari w la soti. Pou m ka salye l. Si ou kwè ta ale, sista. Ki piki sa ou pran? Fè bèl chwa wi. Oh! Mezanmi, mezanmi. Kòmè. Dat m ap rele w, cheri. E mari w la, se pa l vin pi gwo, pi bèl. Wi, bebe. Dat m ap rele w, cheri. Oh! Ah, bebe, vin. Mezanmi. Ebyen, nou pa rete non, m ale. Dakò, cheri. Ebyen, ok, m kontan wè w fè bèl chwa. Mèsi. Misye genlè pa kontan non, cheri. Oh, mezanmi. Yo fè m ale. Sista. Men chofè a isi. Sista, pa pral ouvri pòt la. W ap gade nèg la anba anba. Eh, sista, ou pa pè zen. Anba anba. Ou pa pè zen. E ou menm menm, e mari pa w la? Pa sa, sista. Pa sa l ap fè non. Ebyen, sista. Paske m gen mal pou m bay pou mari m. Ebyen, nou pa gen pwoblèm non, sista, ale non. Byen jere l, nou gen ti grenn sa yo, m kontan jan w jere l la wi. M ap vini talè, cheri. Oh, gentan maryaj pa vye jou non. W ap gade nèg la anba anba, m konnen w byen. Ebyen, ok, sista, nou pa non, sista. Deja konnen. A pa kan youn, se de.